Lè n ap byen gade, mesye. M bliye depi kilè m wè yon ti toutwèl. Janm mwen bèt anfòm menm, mesye. Peyi a chanje. Ayiti chanje lontan konn wè sa timoun ap fè ti lago. Kounye a pa gen bagay sa ankò. Timoun nan poko menm fòme li gen nèg kounye a. Gen pwoblèm. Non. Bon bagay la pa chanje. Lontan. Ou wè jan ou wè m kanpe pou mwen sèl m la, mwen sèl m wè ki kanpe ya. M t ap jwenn lòt timoun k ap jwe avè m, men y ale fè ti jwèt. Eh, e pa Papito k ap pase la? Oh, Ti Chachi. Pale Papito. Wi, se Ti Chachi. Pa kole sou mwen, pa pran lanmen. Pa pran lanmen, jan m wè valiz nan do l la. Wi, wi. M bezwen konn kote w prale wi Papito. Monchè Ti Chachi yo ye la, bon, jan peyi ap dewoule la, bon, mwen m pa deside viv nan peyi sa ankò. Ki kote ou deside viv menm papa? Ah monchè, bon imajine w nan yon peyi, yon gode diri ap vann 75 goud. Wi, m konn bagay yo di. Yon ti kola lwil ap vann 75 goud. Non, Papito. Pou achte yon lit vyann, e 250 goud pou achte yon lit vyann. M pa rete nan yon peyi konsa. Bon Papito. Non monchè, m prale. E bon Papito. N ap m prale. Ki lè w gen lajan konsa ou pral lòt peyi konsa Papito? Ah monchè, m pral lòt peyi. M pral lòt peyi. Ki lòt peyi ou prale konsa Papito? Pa tèlman lwen non. Pa tèlman lwen. Non, m pa konprann lang sa, Papito. Pa m pa konprann lang sa, Papito. Si w ap pale, pale byen, Papito, m konprann. M pa konprann sa w ap di a, Papito. Monchè, m pa deside ret isi ankò. Ki bò w prale? M pral Vilaj de Dye.